Pou ki rezon w la? Bon, rezon ki fè m la, e akoz misye ki fè m la. Akoz de kiyès? Akoz misye. Kòman l rele? Ayo. Ayo? Wi. Kòman? Kote, moun ki kote w ye? M se moun Aken. Kòman w fè Tigwav? Akoz misye ki fè m Tigwav. Kòman? Paske li te rankontre m an de 17 ka yon dam k ap fè manje k rele Eva. Kounye a m t ap rann madam nan sèvis. Kounye a misye wè m. Kounye a la menm, li wè m kote Eva, l rele m. Li di m konsa, bèl ti gason tankou w, ki an fè e kote Eva w rete bagay sa yo. Kounye a m di, e li k ban m bay manje pou li bagay sa yo. Kounye a li di m enben oke. Kounye a li di m konsa, èske m dakò l ap ban m 500 dola pou m al nan relasyon seksyèl ansanm avè l. Gason sa wi. Kounye a mwen di l konsa, pa gen pwoblèm a sa. Kounye a la menm, 2 mwa pase, 3 mwa pase, pa ban m kòb la. Nou t al nan relasyon? Wi. Konbyen fwa w al nan relasyon a misye? M al nan relasyon plizyè fwa. Kiyès ki gason, kiyès ki fanm nan? Misye fè m gason, e fè m fanm, misye gason. Kounye a la menm, misye pa janm ban m kòb la. Etan l pa janm ban m kòb la konsa, mèkredi a m moute lakay li a, mwen anfonse pòt kay li a, mwen antre anndan, m sezi yon telefòn. Sa vle di pou l ka peye m. Kounye a la, lè l wè sa vin bagay, li vin dèyè telefòn nan nan men m. Mwen di konsa, men kòb telefòn nan wi, al tire telefòn nan pou sa fini, pou w ka ban m 500 dola pa m nan. Ou konprann sa m di w la wi? Kounye a la menm misye depèswade, l al nan komisarya avè m. Lè l rive nan komisarya ansanm avè m, mwen tou di men sa k, men ki vi n te konn ap mennen, men sa n te konn fè. Sa n te konn fè? Nou te konn ap fè bagay. Masisi? Wi, kounye a la menm, kòman, e chèf de pòs la tou kenbe nou. Men kounye a la menm. Lè yo di m konsa, èske misye pèdi? Mwen di wi. Lè y al lopital avè m, misye ap plede. Kounye a chèf de pòs la di konsa, depi l rive nan komisarya la, l ap plede. Y ap bat li, y ap fèmen l. Kounye a, jiska mentnan, l pa janm vle bay laverite. Ou t al lopital? Wi, m al lopital. Ki rezilta tès la? Li jwenn mwen pèdi. Ou te pèdi vre? Se pa mwen k fè sa, e pa mwen menm. Misye se yon timoun lari l ye. E nan lari l rete. Ou wè si w yon timoun lari w ye Neobi. Ou wè lè m rele, lè telefòn nan pèdi an, mwen rele yon bòfrè l k ap travay ki k ap travay Jeremi. Bòfrè a di, a, mwen te gentan di w Neobi pa moun, pa nan fanmi m. Tande, Neobi pa nan fanmi m, mwen retire moun sa nan fanmi m. Manman Neobi. Mesye k ap pale a. Manman Neobi di m Neobi pa. Konbyen fwa nan nan relasyon seksyèl? Plizyè fwa, m pa raple m. Tande. Misye, ou gen konsyans misye pèdi? Bon. M pa al lopital la avèl jis pou m gen konsyans paske m pa wè. Lè fini tou. Men sètifika la wi. Wi la. Sètifika la. Lè misye te lakay mwen mwen menm. Atande, atande. Sètifika swa l nan men moun nan. Nan lopital nan ou te nan ou t ale la? Wi, men m ap montre w sa yo te ban mwen pou m al lopital la. M kapab dechire l. O o. Preskripsyon yo te ban mwen an. Yo ba w preskripsyon menm? Pou enfeksyon? Sa vle di, lè jij la t ap voye m lopital la, l te di m yon lèt pou m al lopital. Men lèt la. Sa e lèt la l ban mwen. Kounye a la menm, preskripsyon li nan men chèf de pòs la li ye, ansanm avèk avoka. Ou gen konsyans w al nan relasyon avèk li? Wi. Ou menm? Mwen menm, mwen gen konsyans m pa al nan relasyon avèk li mwen menm. Ou gen madanm? M pa ba w manti. Ou gen madanm? M marye, m se yon mesye marye m ye. Kot madanm ou? Men madanm mwen pa viv nan menm kay avè m, madanm nan te gen pwoblèm avè m. E pa premye fwa l ap fè sa, li toujou gen timoun lakay li l ap fè sa. Si m ta pran w la kòm yon jij, kòm yon jounalis, m ta pral lakay misye ansanm avè w, w t ap wè l gen madanm li menm, yon masisi li lakay li menm. On patnè. Premye moun ki vin wè l nan prizon an, si w vle. Chèf de pòs ki mennen m la, premye moun ki vin wè l nan prizon an, mèt mande chèf de pòs ki te mennen m la. L ap di w wi. Tout moun ki vin wè l nan prizon an, e masisi yo ye. Manti w ap bay Odeobi. Si se pou telefòn nan w akize m kòmsi se mwen menm ki pèdi w. Manman w Aken m konnen lajistis ap mennen envestigasyon pou y al dèyè manman w Aken jis pou manman w konn kisa w t ap mennen Aken ki fè w pa ka al Aken. Ou konprann sa m di w la? Manman w pa konn fè masisi yo ye non. E pa tankou m pou masisi a rete w non menn. Ayiti se gate w ap gate w ap gache vi timoun wi menn. E pa premye fwa w ap fè sa non menn. Li pa janm pran moun lòt moun met lakay li. Ti gason sèlman. Sa w di an ou gen tout rezon pase lè m te wè nou nan kafou Andre 17 ou te vin kote m ou di m konsa w pa gen e nan bwat fatra w ap manje e sou plas dam ti gwav la w ap dòmi. E pa ou di m la ou di m lè moun fin manje ayol si m ta esplike w jan m ap viv lè moun fin manje m ap pran 7 katon an nan lari an pou m manje rès manje k sot anndan l lan dèfwa yo konn al. dèfwa yo konn al jete rad, m ap chache yon grenn rad pou m mete. Tout lè ou wè m al anba, m al pran kaka, epi yon mayo m ki sou li. Rad mwen ki sou li. M pa gen pwoblèm difèt ke w fè sa. Ou konprann sa m di w la? M pa gen pwoblèm difèt ke w fè sa. Mwen di w ankò, si w kwè se mwen menm ki mete w nan lavi sa, ou ta vle kòmsi se mwen ki mete w pou m ta dedomaje w kòmsi mwen gen fanmi, m pa gen pwoblèm pou m dedomaje w, pou m ba w sa m genyen, pou m ba w sa m genyen, epi Bondye nan syèl la li menm w ap grandi alavni, Bondye ap touche tout sa w pran yo de mwen. Ou konprann sa m di w la? Paske se yon byen m t ap fè lè m te wè nou nan lari an. M te pale a manman w, manman w vin mete w lakay mwen, w chwazi e sa pou di, m pa gen pwoblèm. Bon, e sa m t ap di, kòm m pa konnen, e pa poutèt misye masisi ki arete l, bon e poutèt li abitye fè sa avèk plizyè timoun deja. Ou te dakò? Ou te dakò? Wi, mwen di w m te dakò, men li k pa peye m, wi m di w. Mwen di w m te dakò, men li pa ban m kòb la. Li pa banm kòb la men m te dakò avèk misye men li pa banm kòb mwen. E sak mennen misye la. Ok.